Èske w te konnen Etazini gen plis ensekirite ke Ayiti? M pa kwè w te konn sa. Nou pral eksplike w sa. Bonjou, bonswa, entènèt. Depandamman ki lè e ki kote ou pral gade videyo sa. Plezi m se envestige sou yon ansanm fenomèn syantifik epi vin pataje avèk ou sou baz konesans jeneral. Ede w kraze kèk mit egalman ke w ta gen nan tèt ou. Nan videyo sa a, nou vin pale de ensekirite k ap fè raj nan peyi Etazini. Pou n ale rapid, dram nan se kisa l ye? E mesye sa w ap gade sou ekran an, se vwazen mesye avèk mayo ble an, se vwazen avèk mesye mayo blan an. Yo idantifye mesye mayo blan an kòm yon Ayisyen. Epi lòt sitwayen sa a kòm yon Black Ameriken. Ebyen, sa k rive pase, moun yo idantifye kòm Ayisyen an, li menm l ap viv nan yon etaj anlè, epi Black Ameriken an ap viv nan yon etaj anba. Men vin jwenn ke selon eleman enfòmasyon yo, e Ayisyen an toujou konn ap fè ti mizik, li toujou konn ap fè ti bri anlè a. Donk, si yon moun ap viv Etazini, depandamman si w ap viv nan apatman, ou kapab konprann. Lè w rete nan yon apatman k pa gen kapèt, otomatikman nenpòt bri ke w fè, ou mache anlè a, ou antre nan douch ou, ou rantre, depi w mache anlè a, li fè eko kay moun k ap viv anba a, ki nan etaj, premye etaj anba. Se konsa, Black Ameriken an toujou konn nan ti diskisyon avèk vwazen an, kote ke l toujou ap reprimande l pou bri ke yo ap fè anlè a. Se konsa, lafwa dènyè, zanmi an, moun yo idantifye kòm Ayisyen an, sanble te nan lari, apèn ap antre avèk pitit li, epi Black Ameriken an monte, li tande yon bri anlè a, li monte, li vin mande moun yo, pou yo ta fè yon ti bese volim radyo k ap jwe lakay yo a. Jan w ap gade, m pa poste videyo an, madan Ayisyen an sòti, li vin pale avèk Black Ameriken an. Epi rantre l antre, mesye an li menm ki se mari an sòti. Lè mesye an sòti do touni, li gade, li wè se Black Ameriken an ki vin reprimande l ankò pou bri ke l ap fè. Ebyen, li rantre, l al met mayo sou li. Lè l antre, l al met mayo sou li, toudenkou, pitit mesye an sòti, oubyen pitit dam nan, si w vle l konsa, sòti tou. Se gade, Black Ameriken an gade, li wè Ayisyen an ap vini avèk yon sizo nan men l. Jan n ap gade l sou ekran la, men sizo a kenbe nan men l. L ap menase l. Mwen menm m wè tout videyo an. Ok? M wè tout videyo an. M pa t vle poste l, men m ap eseye kanmenm mete l sou ekran pou nou kapab wè. Ok, si w wè jan mesye mayo blan ap menase lòt la. Tandiske, zanmi sa li menm, li te genyen revòlvè l anba chemiz li. Menase misye dispit dispit, e se konsa, Black Ameriken an pa t pran tan pou l te foure men anba chemiz li, rale zam li, epi vide katouch ni sou mesye an, ni sou pitit la. Menm dam nan, se bon, se Bondye ki sove l oubyen avèk pye l ki sove l. Jan tout moun ka konstate nan videyo an, misye fin rale zam, e pa metrize l metrize moun yo. Si se metrize l te ka ba yon katouch nan ponyèt, te ka ba yon katouch nan pye, kèlkepa. Li fin, premye moun li tire, se sou mesye an. Dezyèm, lè l tire sou mesye an epi pitit la menm santi ke pitit la genlè t ap kouri pou l antre sou li, epi li vide katouch sou li tou. Malgre sa, lè l fin vide katouch toulède moun yo atè, l ale l al gade pou l wè si mesye an mouri. Lè l wè mesye an genlè poko fin mouri, li tounen ba l detwa katouch nan tèt li ankò. Sa vle di kisa? Men poukisa m fè videyo sa? Se yon fason pou m di w, ou menm ki Etazini, ou menm k ap sot ann Ayiti pou ensekirite, si w te panse ke Etazini se yon paradi an tèm de sekirite, ou twonpe, m ap di w detwonpe w paske isit Etazini, se youn nan peyi ki gen plis ensekirite nan minit n ap pale la. Ensekirite nan sans ke se yon peyi tout moun gen aksè a zam. E moun yo pa metrize emosyon yo ditou ditou. Nan sans sa, ou menm ki vin isit, mwen konseye w, frè m, sè m, ou nan lari an, on moun frape w, si w santi w ka vire do al fè wout ou, li t ap ankò mye. Paske Etazini se youn nan kote lavi moun pa vle di anyen. Lavi moun pa vle di anyen, se pa paske se pa otorite yo ki pa bay lavi moun enpòtans. Men se jan zak yo ap pase an. Etazini rive nan yon faz, kesyon zam nan yo pa kontwole l. Timoun 10 an, 12, 13 an, a gwo zam nan men yo, gwo zam fanfra nan men yo ap antre lekòl anndan valiz yo. Pa janm gon semèn ki pase Etazini pou pa gon fiziyad, pou pa gen 3, 4, 5, 6, 7, 8 moun mouri pa bal. Paske moun yo se pou dan griyen yo tire moun Etazini. Moun nan ou wè moun nan la, ou mal gade moun nan, ou gade moun nan avèk yon rega sèlman, li rale zam li, li fiziye w. Mwen menm sensèman, menm si yo ta frape machin mwen, se mwen k ta gen rezon, depi m wè moun nan pa desann volan, mwen m pap desann volan pou m al diskite avè l. E m konseye w menm bagay lan tou. Ou menm tou ki te gen yon je bandi k konn ap bay moun dan di an Ayiti, depi w rive isit lan la nou mande w met tanperaman sa yon kote. Paske gen yon jan w gade yon moun, menm si w pa di moun nan anyen, ou vle di l egzakteman sa w vle di l lan, e Isit Etazini mwen di l, moun yo pa pran tan pou yo itilize zam yo. Yo pa metrize menm. Ou ta panse ke se yon peyi eta de dwa, so lè w gen yon diskisyon avèk yon moun, moun nan gen kote l ka al pote plent pou ou. Isit pa gen sa. Nenpòt bagay ou fè moun nan, se zam li li itilize pou l koresponn avè w. Se yon fason pou m di w, si w ap viv nan peyi sa a, pran anpil prekosyon, pa panse ke ou nan yon peyi ki gen lwa e moun pa ka fè w nenpòt ki bagay. Ok, à bon entendeur, salut. José Saint-Vilis, passion pour l'information.